Fanatik pwodiktè pèp la, se Godnel Latus, e nou deja konnen pwodiktè pèp la. E m vin sou Facebook la la, nou konnen m pa renmen fè sa, hein. M vin la pou m fè yon ti pale ansanm avè nou ke de dènyè fim mwen an ki Vwazin nan. Yon istwa m fè kont vyolans, kont fanm gason ap fè vyolans sou yo. Yon istwa m fè ke m kwè ke k ap ede sosyete ayisyèn nan avanse. E k ap ede, k ap fè nou pa pran yon lòt Jimmy Mondésir ankò. Sa k fè m vin la, e m resevwa ke yon mesaj pa youn nan pwomotè m yo, ki fè m konnen atis Richel Guillaume voye yon allegation Daspin rele m nan tribinal. M pa kwè se, m pa kwè si, m pa konn si se vre. Paske m fèk sot ap pale ak yon moun ki di m se yon avoka li ye, daprè atitid li, li pa sanble yon pwofesyonèl. Li pa sanble yon pwofesyonèl, m pa kwè se yon avoka, se yon zaboka ki t ap pale avèk Godnel Latus la. M ap di Richel sa, ou menm k ap gade videyo a, Richel ou twò piti pou w kanpe fim sa. E, si avoka m parèt nan kot ansanm avè w, w ap peye m 1 milyon dola ameriken, paske pou tenten w ap fè la nan moman an. E mwen menm Godnel Latus, pwodiktè pèp la, nèg geto k ap pale avè w la. E, ou mèt believe me, Richel, ou mèt believe me, ou mèt believe me, mwen depanse 110 000 dola ameriken nan pwojè sa, ou pa ka kanpe l, ou twò piti, avoka la se yon zaboka. E m pral fè avoka pa m rele l, e m pral moutre l moun ki avoka, moun serye, moun ki gen gwo avoka. E Richel, believe me, m pral fèmen viza w pou 5 an, ou p ap ka antre Etazini, paske w p ap gen lajan pou w peye Godnel Latus avèk konpayi HS Télévision Production. Se sa m t ap pase, fanatik mwen yo, m avè nou, m ap travay pou nou lontan, m konnen nou renmen m, mwen renmen nou tou, fanatik Richel yo, m pa gen ansanm avè nou, m pa gen a Richel Guillaume, sèlman, fim Vwazin nan, se yon fim m fè pou nou, sosyete ayisyèn nan, pou nou, espesyalman medam yo, gason ap plede bat nou, yon moun ap fè vyolans sou nou, mwen menm pwodiktè pèp la, fò sa sispann, nou pa vle yon lòt Ginou Mondésir ankò, e poutèt sa m fè fim Vwazin nan. 14 fevriye, tèt dwat New York City, 20 fevriye, tèt dwat Orlando, premye avril, tèt dwat Ayiti an kontinye. Se mwen menm Godnel Latus ki di w sa Richel Guillaume, once again, my name is Godnel Latus, pwodiktè pèp la. Mèsi Facebook, mèsi fanatik mwen yo, one love Ayiti, one love Ozanti, one love Etazini, m avè nou, m ap travay pou nou.